Bonjou e byenveni ak tout moun, ou sou chanèl paw la JR Production. Èske ou konn poze tèt ou kesyon, ki kote nan mond sa ki pi pwoteje e kòman yo mete sekirite yo an plas? Ebyen, jodi a nou gen posibilite poun prezante w 10 kote ki plis pwoteje nan mond la. E pa bliye abòne, like e pataje, kòmante si ou te renmen videyo a. E se konsa wap ka ankouraje nou plis nan pwochèn videyo ke nou gen pou nou mete an liy nan. Donk, pran ti pasyans, nap retounen apre poz la. Kòfrefò de Zirich. Li sitiye l nan peyi Laswis, yo konsidere l kòm youn nan kòfrefò ki pi byen sekirize nan mond la. Se sak fè, anpil gran milyadè e anpil gran fim spyonaj itilize de kont bankè swis, e kòf sa posede 3 kle ki sèvi pou ouvri l e li vrèman konplèks. E li gen de sòlda ak zam k ap veye l 24 è sou 24 ak yon teknoloji de pwent pou kenbe sekirite li. E se youn nan bank ki itilize mo konfidansyalite a paske li pa gen dwa pale de yon kont yon kliyan avèk yon lòt moun san konsantman mèt kont la. Answit nou pral pale w de Iron Mountains Ozetazini. Se te avan tou yon min kalkè ki te twouve l nan Pennsilvani, kounye a yo chanje kòm yon kote ki sekirize pou pwoteje trezò nasyonal nan yon espas de 160 000 mèt kare, kote w ap jwenn foto orijinal kèk moun tankou Albert Einstein, Thomas Edison e rès avyon ki rele Vòl 93 la. E anpil paj istwa konsève lòt bò a, ki kounye a pou antrepriz sa ke yo rele Corbis la, ki apatyen avèk lòm rich sa ke yo rele Bill Gates la. Pou kenbe tanperati l toujou byen, yo enstale de materyèl jiska 67 mèt anba tè a, ki la pou prevni tout risk ki ka poze, e li gen yon sistèm ki kapte dlo ki soti anba tè a, ki voye l dirèkteman nan klimatizè andwa sa. E sekirite zòn sa trè garanti avèk yon sistèm enfòmatik de wo nivo e de pòt kont dife e gad yo la pou siveye li 24 è sou 24 e 7 jou sou 7. Pou fè swit avèk zòn ki sekirize yo, nou pral pale w de Fort Knox ki sitiye l nan peyi Etazini an, yo rele tou Rezèv dò dèzetazini. Se kote w ap jwenn anpil e plizyè milye tòn dò e dokiman istorik vrèman presye tankou deklarasyon endepandan peyi sa ak anpil lòt dokiman. Li te konstwi an 1936 e kounya li pwoteje pa yon sistèm sekirite ki plis avanse nan mond la. E la w ap jwenn de ofisye ki nan lame Etazini an ak gwo zam nan men yo tankou mitrayèt Thompson. Tout vit nan batiman sa li menm yo pa fime pou pyès moun pa wè anndan e yon pòt de 22 tòn ki fèt ak materyèl ki rezistan kont dife e mi yo fèt an granit de 22 mèt depesè ki ka reziste kont yon bonm atomik. E chak santimèt batiman sa sou siveyans e moun anndan yo pa ka kominike avèk moun ki deyò yo, avèk anpil kamera babele an menm tan eksplozif, sa yo montre w ke anpil prekosyon pran pou sekirize kote sa. Mezon Blanch, li menm ki sitiye lan peyi Etazini, wi se youn nan kote ki plis pwoteje nan mond la. E veritab sekirite yo se sèvis sekrè ki gen pou objektif pwoteje prezidan dèzetazini an. Li konpoze de 3200 ajan espesyal nan tout mond la e 1300 lòt ankò. E inite sa se youn nan sekirite ki plis enpòtan e pi byen fòme ki egziste nan mond la. E sèvis sekrè konsidere Mezon Blanch tankou yon zòn kote ou jwenn 3 zòn sekirite disteng. Antouka, youn pou sekirize deyò a, youn pou sekirize tout batiman e youn pou sekirize kote ke prezidan plase li menm anndan Mezon Blanch la. Zòn sa yo gen yon inite espesyal pou yo ki gen yon sèl objektif e ajan pou sekirize prezidan rele PPD. La zòn demilitarize koreyèn se yon pakèt tè ki separe Kore di Sid ak Kore di Nò e se la ki pote non zòn demilitarize koreyèn nan. Yo konsidere l kòm fwontyè ki plis pwoteje nan mond la e se pou yon bon rezon, paske konfli a trè gwo antre 2 peyi vwazen sa yo. An 1950, gwo gè te eklate nan peyi a e li divize yo e Etazini te vin defann Kore di Sid ki pwovoke jodi a yon gwo tansyon ki egziste ant Kore di Nò e Lèzetazini. E fwontyè ant Kore di Nò e Kore di Sid se te sous konfli pandan gè fwad la, depi lè sa, gen anpil pwoblèm antre 2 peyi vwazen sa yo e fwontyè sa ki rele DMZ la, trè pwoteje ak yon kloti an fè ki gen sou li babele ki bare tout fwontyè a e gen yon pakèt min eksplozif ki la pou touye moun ki vini avèk move entansyon nan fwontyè sa. E gen 2 tip sòlda nan zòn sa, youn pou anpeche yo anvayi Kore di Nò e youn pou anpeche abitan Kore di Nò yo ale vè sid la ou anpil ekspè panse ke 60 pousan nan lame nò-koreyèn nan twouve l nan zòn demilitarize sa a e si se vre, Kore di Sid ap bezwen tire 500 mil katouch pou sèlman inè de tan si yon gè ta eklate antre yo. E anplis, gen yon lòt zòn ke peyi Kore di Nò konsidere pou sekirize peyi yo a ki rele Rivyè Timèn. Rivyè sa tounen yon pasaj antre Kore di Nò, Kore di Sid, Lachin e Larisi. Sèlman Nò Koreyèn yo pran travay yo trè serye e sa ki ta gen ide rantre an Chin riske pèdi lavi l. La Montagne de Granit Ozetazini, yo konnen ni sou non ki rele Vout Sekrè Legliz Mòmon nan. Se yon andwa kote yo gade dokiman ki pa gen pri pou Legliz Jezi Kris de Mòmon nan. Andwa sa a gen yon tanperati ki konstan e yon sèvis de sekirite ki trè garanti avèk sòlda ki poste a chak santimèt kare e yon kaptè chalè pou anpeche penetrasyon envolontè yo. Dokiman ki anndan sa yo date de plizyè syèk de anrejistreman kasèt familyal e anpil lòt toujou, e legliz bay prèske tout dokiman anndan yo an liy paske li pa aksepte pou moun penetre anndan vout sekrè sa a. E pou yo pwoteje dokiman sa yo, legliz la te oblije depanse anpil paske vout sa fèt sou 213,36 mèt de wòch de montay e pòt yo ka reziste ak nenpòt eksplozyon nikleyè e pòt yo peze de 9 ak 14 tòn e legliz met tout dispozisyon pou anyen pa rive achiv yo a. Prizon ADX Florence, ki twouve l nan peyi Ozetazini, yo konnen sou non sa ke yo rele prizon Supermax, ki twouve l nan Florence, nan eta Colorado, ki nan peyi Ozetazini, ki gen anndan l de prizonye ki vrèman danje tankou gangstè, teworis Unabomber e manm Al-Qaida. E yon ansyen manm ki dekri prizon sa a fè konnen ke li se yon lanfè sou tè. E li ta parèt fasil pou wè poukisa, paske prizon sa fèt sèlman pou kriminèl ki pa ka rete nan lòt prizon penitansye yo. E anpil nan prizonye sa yo konn touye lòt prizonye parèy yo e menm gadyen prizon sa. E ADX Florence gen yon sekirite trè konstan e prizon sa te menm site nan ane pase yo nan liv Guinness des Records kòm prizon ki plis pwoteje nan mond la. E li gen 6 sistèm sekirite ladan l. E sa k pi soup la, se pou prizonye ki nan pwogram reyabilizasyon an k ap travay pou soti nan sèk kriminalite ke yo te ye avan an. Pa kont, sa k sou wot sekirite yo jwenn yon siveyans 24 è sou 24 nan yon selil de 2,13 mèt sou 36,66 mèt. Prizonye yo dòmi sou yon kabann ki fèt an beton. E chanm sa posede yon sèl fenèt de 10 santimèt pou gade sa k ap pase deyò a. E kloti a fèt a 3 mèt de wotè si yon prizonye ta vle sòti pou l rive dekouraje nan wout. Nou pral pale answit de yon parking ki twouve li nan peyi Angletè. Parking sa rele Park Safe, yo rele li tou Bolding Carpex ki twouve li nan Derby an Angletè. Se youn nan parking ki plis sekirize nan mond la. Pou gare machin nou. Responsab yo pran anpil prekosyon pou yo plase de materyèl ki ka kapte tout mouvman e yon sistèm de verouyaj si machin nou ta an danje. E pakin sa li menm li fèt nan ane 1974, se te yon pakin menm jan ak tout lòt yo, ki pral chanje an 1990 swit avèk anpil mandyan e sanzabri ki te debake nan andwa sa. E se la yo deside modifye paske an 1987, 161 krim te sinyale anndan, plis bagay dwòg ki te pale sou koze pakin sa. E se la mèt li te chwazi retabli sekirite l swit avèk nouvote nan sistèm sekirite a avèk de kamera de siveyans ki la pou detekte mouvman atè yo e kote machin yo gen pou kanpe a. Kòman anndan fonksyone? Chofè yo resevwa yon tikèt avèk yon kòd pandan y ap antre anndan Lè yo fin gare, li dwe rantre nimewo plak la e senkowonizasyon an ap fèt otomatikman li fin rantre kòd sa a e detektè a ap aktive e tout tan pèyman pa fèt avèk tikè a, machin sa a ap rete sou siveyans e avèk plizyè kamera e nenpòt mouvman de machin sa oubyen yon moun ki avanse sou li, alam nan ap deklannche otomatikman. Swit avèk tout sistèm sa yo ke yo mete a la dispozisyon an, pakin sa a konsidere kòm youn nan pakin ki pi byen sekirize e machin ou ka pase tout yon ane anndann. Si ou te renmen videyo a zanmi m, pa ezite mete yon ti pous ble, si ou potko fè l abòne, pataje e kòmante. E n ap rewè nan yon pwochèn videyo ke n ap mete an liy. Mèsi ou menm ki te ret gade videyo a.